7 bagay gason gen lakay yo fi renmen. Ou di mwen 7 bagay fi vrèman renmen kay gason, selon mwen menm. Mwen pa pale pou tout fi an jeneral. M ap pale de selon mwen menm, sa m renmen kay gason. Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Ou menm ki poko abòne avèk chanèl mwen an, kisa w ap tann? M ap envite w pou peze ti bouton ki make s'abonner a pou abòne e peze ti klòch la pou pa pèdi anyen ke m ap pataje sou chanèl mwen an. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè epi pataje videyo a. Jodi a, mwen vin pataje 7 ti ide ke bagay fi vrèman renmen kay gason. Premye bagay ke yon fi renmen kay yon gason, premye bagay yon fi apresye kay gason, se yon nèg ki santi bon. Yon nèg ki gen yon bon sant sou li, yon nèg ki gen yon bon pafen, pou lè l apwoche bò kote w, pou sant lan tou kole sou ou. Selon mwen menm, tout moun renmen yon moun ki santi bon. M pa kwè gen yon fi ki renmen bò kote yon nèg sant li etoufe l ap toufe l tèlman l pa santi bon. Tout moun renmen odè gason ki santi bon. Dezyèm bagay fi renmen kay gason, se abiman gason. Yon nèg ki fre. Lè m ap pale de fre, m pa pale de mete Louis Vuitton, mete Gucci. Si w gen mwayen pou fè l, ou ka fè l. Moun nan ka fè l. Men se pa de fre sa yo m ap pale. M ap pale de yon moun ki pwòp, yon moun ki resan, yon moun ki toujou met ti bagay sou li, ti bagay ki sou li yo pwòp e yo ale avè l. Yo pa byen laj sou li, yo byen plake sou li. Bagay resan, bagay nòmal nèt. Tout fi renmen sa. Menm ke mari l ka pa konsa, men lè l wè yon nèg nan lari a, m panse l apresye sa. Paske tout fi renmen yon nèg ki fre, ki pran swen kò l, ki toujou mete choke li, tout bagay sou li oke. Cheve l byen fèt, bab li byen taye, tou sa. Twazyèm bagay ki atire yon fi, ou di mwens fi vrèman renmen kay gason, se mesaj ke l ap voye ba li a. Tout fi, lè l nan dòmi, li leve nan maten, li toujou ap tann yon ti mesaj de nèg li a. Sitou kounye a avèk pou aplikasyon ki gen kounye a, yo toujou plen ti emoji, plen ti bagay pou voye. Yo toujou renmen lè mesaj la gen yon ti flè, yon ti kè, yon ti tonton k ap souri. Yo jis montre ke moun nan kontan ansanm avè yo. Se kounye a, lè w voye yon mesaj ba yon moun, ba mennaj ou espesyalman san yon ti emoji, se kòmsi mwen menm, pou mwen menm, m wè moun nan gen yon pwoblèm avè m. Paske ti bagay sa yo parèt womantik, lè w voye yon ti mesaj, paske tout fi, depi yo gen yon moun, y ap vrèman, sa ap vrèman atire yo lakay li. Yo toujou ap tann mesaj moun nan an premye. Katriyèm bagay fi yo renmen kay gason, se gason ki toujou renmen fè fi a konpliman, madanm yo, mennaj yo, toujou fè moun nan santi l byen, toujou di l li bèl. Pa egzanp, si l fè manje pou ou jodi a, ou ka di l manje a bon. Ou toujou montre madanm ou ke ou gen zye anvè li menm. Ou toujou ap konplimante l, pa egzanp, li ka mete yon ti rad. Li pa bezwen fre pou jis di l madanm ou bèl. Sa fè fi yo plezi anpil. Gason ki konsa, ki toujou renmen fè moun, madanm yo konpliman, fi a vrèman santi li an sekirite paske li wè mari l toujou gen zye sou li. Senkyèm bagay fi vrèman apresye kay gason, se yon gason ki vrèman jovyal, yon gason ki toujou gen kè kontan. M p ap pale de moun ki toujou dan griyen, k p ap regle anyen ki serye yo non. Men yon gason lè pou serye pou serye. Men yon gason ki gen anpil imou lakay li. Li ka pale avèk madanm ni, li se zanmi madanm ni, li ka bay blag, tchip avèk madanm ni. Fè kè madanm ni kontan, pa egzanp, gen nèg, lè yo antre nan kay la, se antre epi sòti, bonjou, bonswa, epi lè pou yo fè bagay, yo fè bagay, epi yo fini. Yo. Epi tout bagay ok, yo pa bezwen konn anyen ankò. Fi vrèman apresye nèg ki vrèman souriyan, ki toujou, paske nan souri moun nan li di w tout bagay. Li di w tout bagay ok. Lè moun nan pa souri ansanm avè w, m te ka di, pa ouvè ba li, ba ou, m panse moun sa, ou pa ka di l nenpòt bagay. Lè moun nan vrèman jovyal, moun sa, ou pa ka fè l sekrè, ou prèt pou pale ansanm avè l, paske w konnen li toujou la pou l tande w. Fi vrèman apresye sa kay gason. Sizyèm bagay fi vrèman apresye kay gason, se gason ki gen fidelite. Yon gason ki fidèl, yon gason ki pa gen zye pou tout fi, ki gen zye pou sèl madanm ni sèl. Madanm ni lè mari l sòti, menm ke li pa konn lè egzak ke l ap rantre, li p ap panse se nan yon lòt moun li ale. Yon gason ke li sensè ansanm avè l. Yon gason ke li lage tout li menm ba li paske l konnen mari l pa pran anyen pote ba li. Yon gason ki fidèl, medam yo vrèman renmen gason sa yo. Paske vi a, se yon sèl vi ke ou gen, ou pa ta renmen gache l pou yon bagay ke ou pa menm konnen menm. Yon gason ki fidèl, m panse se tout sa fi yo ap chèche, se fidelite kay gason. Yon gason ki konsa, vrèman, fi yo vrèman renmen sa lakay gason sa yo. Setyèm bagay fi vrèman renmen kay gason, se yon gason ki atansyone. Yon gason ki toujou make sure ke li toujou ap fè madanm ni sipriz. Yon gason ki toujou ap veye tout ti bagay, yon gason ki toujou ap kaline madanm ni, yon gason ki toujou ap fè madanm ni plezi, yon gason ki vrèman li wè tout bagay, menm sa ke ou panse ke li pa wè a, li vrèman wè l kay madanm ni. Yon gason ki ba w anpil enpòtans, yon gason ki toujou ap fè kè w kontan, fi vrèman renmen gason sa yo. M ap pwofite di moun ki abòne avèk chanèl mwen an yon gran mèsi e ou menm ki poko abòne m ap envite w pou abòne paske w ap jwenn anpil bèl bagay. Ou menm ki poko abòne, m ap envite w pou peze bouton s'abonner a ki la. Klike la! W ap jwenn anpil bèl bagay e m panse w ap renmen sa n ap pataje yo.